Men moun yo pral desann, men moun yo la, nou wè moun yo ap desann, VIP nèt, men VIP, Hard Rock Café, fè nou mèt desann. Oh, ou fèmen wi, desann, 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 desann. Men moun yo ap desann, yo vin nan Hard Rock Café, yo vin manje, bagay vale, wè, men ni, men moun yo, men ni, men kòman nou resevwa moun yo. Ann antre. E konsa, nou mèt antre wi, nou mèt antre. Go ahead, nou mèt mache, nou mèt mache. E konsa nou antre nan pòt sa. Se konsa nou resevwa moun nan. Lè moun nan fèk vini, nou sipoze resevwa moun yo an VIP. Nou mèt antre pòt lan vire adwat. Nou pa kap resevwa moun nan, mennen yo manje gwo kote. Sa se konsa. Mèsi Biden, e nou ka wè moun yo. E sèl nou k fè bagay sa yo. Rale pòt lan. Trè byen. Men kote kòman nou resevwa moun yo. Nou mèt antre. Nou mèt antre la. Nap. Men kote nou resevwa moun yo. Moun yo pral manje la. Mezanmi, men moun yo, se kounya men moun yo la. Wè, men kote m mennen yo. Yo vin manje la, pou yo vin fè foto. Yo nan Hard Rock lan la, ou konprann sa m di w lan la, men kòman moun yo ap relax yo. Y ap fè foto, mache, fè bèl foto la, bèl foto souvni. E bon, se bon, men moun yo la, e nou ka wè. E peyi an bèl. Fè foto, fè foto. Degaje nou fè foto. Fè foto nan peyi an. Ou konprann? Men peyi ou tande n ap di an, men peyi an. Ase m pa ka mennen nou nenpòt kote. Ou konprann? E men peyi an. Degaje nou, moun y ap fè foto la. Men building nan, men kote moun yo ye la. Nan, nan. Y al chita nan restoran yo vin manje. Bagay high class, high lux, high class. Bon. E bagay yo konsa yo. High class, men, high class. High class restaurant. Ah, men kote moun yo ye, papa. Diaspora yo! Diaspora yo! E yo, men kote yo ye. E, y ap mande nan gwo store. Men ni, men ni y ap fè foto. Men kote nou mennen diaspora yo. Ay, degaje nou vin nan peyi a. N ap konnen. N ap pale nou di wo kote n gen nan peyi a. Hein? E yo degaje. Kisa y ap gen? Y ap konn jòj. Se di yo vin nan peyi a. Y ap konn jòj, vin nan peyi a. E di frè m. Sa se store, sa se kote tout gwo star yo abiye. Ou wè yo de se de bèl kostim, ou konprann, men kote moun y ap vi relax yo la. Yeah. E kote moun y ap relax yo, wè m fè vini nan gwo mall. Sa e kote Lionel Messi shopping. E kote. Moun k ap pede di pwogram pral fèmen an, e m ap di nou sa, sispann li, ok? Sispann, sispann, sispann. E s on de seri de moun k ap viv isi, ki pase anpil tan Ozetazini, ki pa ka regle anyen pou fanmi yo, epi yo menm y ap pede di pwogram pral fèmen pou dekouraje moun yo. Gen yon diferans antre yon pwogram ki fèmen avèk yon pwogram ki temporary suspended. Ok? So, pwogram nan poko fèmen. Se yon jij ki dwe di pou pwogram nan fèmen. E menm lè pwogram nan t ap fèmen, yo t ap di nou sa davans. Gen moun ki gen rimè k ap pede di, pwogram pral fèmen, pwogram pral fèmen, pwogram pral fèmen. Sonje 80 pousan moun k ap viv Ozetazini, ki isi, yo pa vle ede nou vini. E mwen menm m ap di sa klè, an nou sispann sa, gen de pafwa yon zanmi vo plis ke yon fanmi. E nou pa t konn viv Ayiti. Anpil nan nou pral vin la, n ap depase yo. Anpil nan yo vin isi, yo pa regle anyen. Ti jèn ki gen tout opòtinite, tout san yo, tout bagay nan men yo, y ap bloke nou. O non de Jezi, 2023 ap vini. M ap redi w sa ankò. Ou pa bezwen tande nouvèl. Se mwen k bay nouvèl. Menm lè yo ta di yo p ap pran aplikasyon nan lòt semèn avèk lòt semèn aprè, sa pa vle di pwogram ap fèmen. Pa gen ankenn bagay ki pral di pwogram ap fèmen. E menm lè pwogram nan t ap fèmen, Biden ap ouvri yon pòt yon lòt kote. Tande byen! Kote yon bò fèmen, yon lòt bò fèmen. Mwen deja di nou fokis pou n vini, fè malèt nou, mete nou n ap vini. Pa okipe ankenn moun. Menm lè nou pa pase pa fanmi nou, Bondye ap fè yon zanmi kanmenm pou n pase kote l. Bòn joune! Mwen Fort Lauderdale, mwen nan Swap Shop, e sa rele Ti Mache, e mwen vin vizite Ti Mache ansanm avèk nou. Gade jan yon madanm ap kouri, kote ap kouri. Sa se Ti Mache, e m pral montre nou, m ap fè ti vizit avè nou, e pou nou menm ki bezwen achte ti bagay, tankou jan w wè nou te konn al Kwabosal, E mwen menm map di nou wè jan moun yap vann bagay yo la e gen anpil nan nou gen moun nou ka fè ti vann si w bezwen fè ti komès ou tou ou ka vin vann e yo rele l swap shop swap shop ti mache e map ba nou yon tou e mwen menm map gen pou m kapab e fè konesans avèk kèk moun paske mwen menm lesansyèl sa k enpòtan pou mwen se kote malere ye lè wikenn ou peye lasemèn ou pa peye e map. Di nou sa ti mache sa gen anpil bagay ladann nan map fè nou vizite ti mache sa se pou moun ki gen machin ou gen dwa vin tentwenn dola e ou ka wè e mwen menm gen plizyè bagay nan ti mache an map fè vire won avèk nou nan mache an pou nou wè kòman li ye lè swa m kwè te konn gen movie theater la mezanmi wout yo pa tèlman bon men map gade m wè si m te ka fè viwon mache ansanm avèk nou ok nou nan swap shop swap shop. Se konsa l rele. E ban m wè si m ka antre la. E pou m montre nou kote moun y ap vann nan mache an. Kote ke nou ka vin rilaks. Paske ban m di nou yon bagay. Lè nou fèk vini, nou ka vin shopping la. Nou poko gen gwo kòb nan men nou. Pou moun ki vin Florida yo, nou gen dwa fè yo mennen nou nan ti mache. Ban m pake la. E m p ap menm tiye machin mwen menm. O, men granmoun sa a kanpe la. Men granmoun nan fè m fè kè l sote. Granmoun nan, pran si m ta. I'm sorry. Yeah, I'm sorry, sweetie. So granmoun nan panse m tap fèmen I'm sorry I'm just doing a video Eh yeah nou ka wè sa se ti mache an Gon granmoun la l panse m tap frape l e m pap frape l Nou wè gen moun ki vin vann bagay la E nou nan swap shop lan mennen nou ti mache Ti mache sa la lontan E map di nou konsa depi lè m vin isi la te gen youn Miami men kounye a gen youn Fort Lauderdale And map di nou sa gen tout nasyon yo vini yo vin vann bagay ti mache Ou menm ki fèk vini ou ka vin shopping la. E ou menm ki fèk vini ou ka vin shopping la wap ka wè plizyè moun yo, yo vann ti bagay la, wap wè gen moun ki vin achte, ou menm ki vini ou ka vin shopping gen anpil bann bagay yo mete yo, moun ki gen bagay ki pou vann yo vin vann. Mwen m pap ba n manti lè m te fèk vini la m te vin shopping. So e nou ka wè lè nou vini nou ka vin shopping nan ti mache gen de bèl, ou ka wè yon bèl madam la lap vann kèk ti bagay li lap degaje l. Bonjou wi kòman nou ye? Nou de. So nou salye moun yo e nou ka wè gen plizyè bagay la moun achte pou vann e nou menm ki gen pou nou vini tou nap kapab e nap kapab nap kapab vin shopping la e nou wè yon bèl madam la li vin shopping li vin shopping li vin shopping e nou wè plizyè moun yo e nou ka wè ou menm ou menm ki benyen vin shopping. Ou ka se wè, ou ka wè m sou TikTok. So, nou di moun yo, fò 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 ta fon ti salye moun yo cheri. M ap fò, m ap pran wi. Oh, so sa vle di, e n ap nou gentan wè moun yo vini la, mwen menm mwen moutre nou kote pou n vin shopping, nou wè tout nasyon, e nou ka wè e si w gen bagay pou vin vann tou, s on komèsant, ou ka vin la, ou ka vin vann kèk bagay tou, paske gen gen bagay. Bonjou cheri, retire men nan bouch lan non cheri. Ou wè gon bèl madam. Ou konprann? Gade, gade yon bèl madanm ayisyèn. Ou konprann sa m di w lan? L ap fè ti, l ap ti, l ap fè ti degaje li. E ou konprann li vin degaje li gon bon ti komès la. Ou konprann? Bèl, oh, si w te gen yon djakèt la m ta achte nan men w. So, e, eh? Ou gen djakèt pou fredi paske fò m sipòte nou. M ap vini talè konsa. E nou ka wè, e se pou nou, gon mwayen kanmenm pou nou kapab vin shopping. Paske lè w fèk vini, e lè w fèk vini, w ap bezwen shopping. E m ap di nou, mache an li gwo, e w ap bezwen shopping, w ap bezwen degaje ou. E mwen menm mwen di nou gon sèl mwayen ke ou ka shopping, se vini nan ti mache. Kòm mwen di nou, la rele swap shop. E m ap di w bagay yo pa vann chè vrèman. Si w pa menm bezwen al nan makèt, ou ka vin la, ou vin shopping. Ou achte bagay, ou gen dwa menm shopping al nan lòt state. Makèt lan gwo, e m ap di nou sa, makèt lan gwo, e m ap di nou, nou gen dwa vini, gen yo vann flè, yo vann rad, yo vann bagay ansyen. Bon, mwen menm se yon bò nan makèt lan m ye la. Ou konprann sa m di w lan la? E m ap di nou tankou ou menm gen bagay appliance, ou menm ki gen bagay kay ou, ou menm ou gen bagay kay ou bezwen vin revann, ou gen dwa vin revann ni, ou ka wè gade se yon ayisyen k ap achte yon bagay la, e misye nan telefòn, e ou ka wè moun sa yo vann, yo vann, tankou ou menm ki bezwen, tankou yo vann kabann, yo vann, gade, gade madanm nan, men lòt bò a, Men lè li bouche figi l pou yo pa wè l. Wè, bagay. Non, mezanmi, lè m te fèk vini, ou konnen moun yo yon ti jan pa vle parèt, pou yo pa parèt nan sòt de bagay, ou konprann, paske moun yo oblije parèt, yo pa vle parèt nan videyo pou yo wè yo vin shopping. Mwen, mwen di nou sa, pa gen konplèks. Ayisyen an toujou ap fè konplèks. Spanish an vin la, se la l vin shopping tou. Ayisyen an toujou gon konplèks. Gade, blan an vini, l vin shopping tou. Men Ayisyen an toujou vin gon konplèks, kòmsi se yon bagay, kòmsi lè y ap fè konplèks pou moun pa wè yo, pou bagay. So, pa gen anyen. Ou vin shopping, mwen menm depi ou vin la, mwen menm m ap mete w nan videyo. Ou ka wè gen moun yo t vini, ki vin shopping la, epi gen plizyè moun ki vini, ki vin shopping, ou menm tou, ki vini tou, ou kapab vin shopping la tou. Ou kapab vin achte bagay. Mwen m ap di w se malere pa brital. Nou gon madanm la, se yon madanm ayisyèn li ye, ou wè l gen de bagay li vin shopping. Gen moun yo t gen konplèks, lè yo fèk vini, m deja di moun yo, pa vre cheri? Vin shopping la, moun ki fèk vini yo, nou di yo, yo gen dwa vin shopping. Yo ka vin achte kèk ti bagay la, y ap jwenn li pi bon mache. Yeah, pa gen anyen. Mwen menm m ap di nou sa, gen de lè la m vin achte kèk ti bagay m bezwen. Wè ke ti mizik espanyòl, te kankou se nan mache nou ye la. Mwen di nou byenveni, gen kote nou ka remonte nou, gen kote nou kapab vini nou achte. W ap wè gen moun ki wont pou yo pa wè yo. Ou konnen yo Ayisyen an. Laplipa de yo ti jan wont tou. E bon, m pral wè si m te ka fè kèk konvèsasyon la avèk kèk moun la, kèk Ayisyen, Ayisyèn. Makèt lan cho. Tout moun ap vann, gen mwayen, gen sesi. Ok. Mwen byenveni, welcome to Swap Shop, welcome to Fort Lauderdale Flea Market, one of the best flea market pou nou menm ki gen pou n vini an. E n ap di w sa, sa yo se moun k ap gade m yè, men pandan l ap gade m nan videyo, lidè. Mesye, bonswa, nou wè gon bèl venn la, mesye ap vann tout bagay, yon moun ki fèk vini. N ap di moun yo, nou nan 40 something Sunrise Boulevard, nou nan, sa wè. Brother, depi konbyen tan w ap fè biznis? 2 zan, monchè. 2 zan l ap fè biznis. Non, 10 an. 10 zan l ap fè biznis. E la w toujou vann? Se la. Se la w toujou vann. E misye se frè w. Nou fè biznis ansanm. Wi. Se frè w vann tout bagay. M ap fè w gade nou wè men kòman moun y ap degaje yo. E m ap di nou sa, mezanmi, m ap di nou nan Swap Shop. E nou gen anpil Ayisyen k ap vann nan Swap Shop. Moun yo lwen yon ti ples yo vini ke se yon kote gen majorite Ayisyen avèk Spanish. Mesye sa yo, gon mesye di l tèlman te bezwen rekonèt mwen, jodi an l rekonèt mwen. M ap vini, nou pral pale. E men moun yo, n ap di kamyon plen, e pa gen biznis ann Ayiti, pa gen kontenè, yo pèdi machandiz yo, isi yo fè. 10 an w ap fè biznis an, kòman nèg ye? Men wi, nou trè byen baz. Nou byen, se bon, kòman w rele, brother? Hercule. Hercule, mesye Hercule, kòman tout bagay ye? M wè machandiz an, m wè w ap degaje w trè byen. Kòman w ye? Non plis mwen se Hercule Joe ke mwen move moun. Ou move moun, ok. Ok, ou move moun. Si yon moun ap. Mwen clean kay. Ou clean kay. Èske si yon moun ap gade w la, mesye Hercule, si yon moun ap gade w la, ou bezwen, moun nan bezwen move kay li, èske w ka bay telefòn ou avèk non w pou moun nan k ap move la? Of course, monchè, m kapab fè sa. Ou ka bay telefòn ou. Bay telefòn ou, brother. Ou gen prèske 145 mil moun k ap gade w. So se ke mwen gen telefòn mwen 954 347 93 04. 9, reba li ankò. 954 347 93 04. E ki konsèy ou bay moun? Ki konsèy lè w bay moun k ap gade w la? Bon, ki konsèy m te kapab bay? Bon, sonje ke, well, si yon moun bezwen move, sonje ke ou bezwen yon VIP moving, sonje ke m ap ba w sèvis. E moun ki vini yo, èske ou gen machandiz pou yo? Depi se moun ki vini la, depi yo vini la, yo pa ka pa jwenn. Ok, ok. Monchè, m kontan, m kontan. Good job. E n ap wè mesye Hercule, mesye Hercule gon truck, e nou ka wè li menm l ap vann. E youn nan bagay ke m kontan, se ke li vini, l ap degaje l lontan, depi 10 an l ap fè machandiz sa yo. Anpil de fwa moun yo pèdi machandiz an Ayiti. E bonjou, bonjou, kòman nou ye? Kòman nou ye? Men nou gen anpil bèl moun la k ap mache. Salye moun yo. Ou konprann? Se pou nou salye moun yo. Moun yo pral vini. Gade. Mwen voye l ba ou, m kapab voye foto ba ou. W ap voye foto l ban mwen, cheri. Tankou emisyon yo. W ap voye l pou mwen. Enben, konsa, mwen renmen nou. Bizou a nou menm, tande. Welcome, wè, moun yo kontan wè m, mwen gade m kraze flea market, mesye Hercule m ale, e m swete, gade kòb la prale nan men, gade, mesye, mezanmi gade, men ni, men sa k rele United States, men èske w bezwen moun pou travay? Non mwen, mwen. Wè, gade, gade, wè, kòb k ap tonbe, hein? Mwen chaje moun. Ou chaje moun? Mezanmi, men ni, moun nan ap degaje l, mesye Hercule, gade nèg sa chita la, gade li pa vle nan kamera, m ap pran nan kamera papa, enben, men, m ale, m ale, m ap kontinye, paske w konnen fò m pran lòt moun yo, m ap kontinye, mèsi. Ok mèsi. Mezanmi map di nou sa e peyi an son bèl peyi li ye, son peyi moun ap travay e mwen menm nou konnen youn nan bagay ke m fè sè ke youn nan bagay ke m fè mwen fè yon sòt de bagay kòmsi pou m kapab ba moun dè enfòmasyon. E nou wè, nou pa bezwen wont, se la pou n vin shopping. Ayisyen an toujou pran pòz l ap wont, li pè shopping kote. Lè nou vini an, youn nan bagay ki trè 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 enpòtan, nou gen dwa vini la, nou vin shopping, achte ti bagay nou, nou pa nan peye taks, avantaj ki gen. Bon, nou wè yon madanm k ap leve yon bagay lou, cheri ban m ede w non baby, kote w prale? Mezanmi, ban m ede w cheri, m pa ka kite w ap mache, mezanmi. Mezanmi cheri, mache non mèt pran devan. Gade l pote bagay la nan tèt li tankou se Ayiti l te ye. Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ann ale, pitit gason ap ede w. Pitit gason ap ede w pitit, wè. M ap pote, men sa m ap pote pou li, l sot shopping la. E wè gade, veni, menm jan Ayiti an te ye. Ban m di nou moun y ap degaje yo. E m ap di nou, youn nan bagay pou n wè, Ayisyen an lè l vin isi l degaje l kanmenm. Li degaje l kanmenm. E mwen menm, mwen menm, mwen oblije, mwen oblije ede l. Mwen oblije ede l. Wi, m ap pote l pou ou cheri. Wi, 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 m ap pote l pou ou. Ou konprann sa m di w lan? E manman m. M toujou jwenn ou manman. E ou konprann, se pa gen pi bèl benediksyon, se lè w ede youn lòt. Ou konprann? Malgre m pake lwen, wi. Men kanmenm, li vin chache lavi an. Sa se bagay pou al vann. Wè, l pral achte pou l al revann. Lè m di w sa, moun yo, moun yo degaje yo kanmenm. Yo degaje yo kanmenm, y ap degaje yo. Ou wè moun nan li menm l achte ti afè l, li pral revann li, li pral degaje l pou l vann li, pou l bagay sa yo. Ou konprann? Men ni, l ap pote ti afè l nan do l. Tout sa se nan swap shop ke nou ye. Nou nan swap shop lan, nou swete ke n ap fè yon kanpe videyo an e n ap ba nou lòt videyo.